Nèg mawon papa. Ti jèn pandan m ap pase la nan nan Lamanten 52. Epi yon nèg ap fè yon bèl ti jès la, ou konprann? Epi nou filme l epi sa k ka genyen ba li. Ou konprann? Se mesye kloun yo, yo rele moun sa yo kloun. Kòmsi e kloun li ye, l ap fè defi, ou konprann? Gad sa yon nèg ap fè a yon chèz. Ankouraje jèn yo mezanmi. Ankouraje jèn yo. 52 Kafou. Yon ti blòdè Kafou k ap fè sa la. Boutèy, boutèy. Y ap fè kèt pou li la. Y ap fè kèt. Ba kout chèz la ale. Wè moun k ap gade popilasyon an. Bon. Sa e popilasyon an mezanmi. Men ni boutèy kraze. Youn nan boutèy yo kraze plis gon ti boutèy la. Youn nan boutèy yo kraze. Men ni. Ayisyen li ye, Ayiti. Ayiti k ap pase la. Ann ankouraje l, ann ankouraje l. Wi, ankouraje l. Ann ankouraje l. Bay pa m nan deja. Bagay nou konn wè nan televizyon k ap fèt la. Plizyè boutèy, 1, 2, 3, 4 boutèy. Men li ap danse. Ay, ay, ay. Fò n kanpe moun a moto k ap pase wi la. Makandal, tout moun Makandal, men ni. Nèg mawon. Oulala, men ni. A yon boutèy, men ni. Men ni. Shit. Mezanmi, aplodise nou, aplodise nou. Aplodise nou, mezanmi. Misye mande gaz, li mande gaz.